Pou moun ki pa konnen, mwen se Ti Jan Basis, vin ak 3 diferans ki gen ant Chili ak Brezil. Premye diferans lan, se ke makèt. Lè w al fè makèt Brezil, ou te mèt al achte yon pen, yon grenn pen, yo mete l nan sachè ba ou. Isit, li pa konsa. Ou mèt al fè gran konp la, se ou k pou achte sachè w pou mete sa w achte a. Dezyèm diferans lan se bis. M pa konnen pou lòt zòn, lòt vil yo, men kote m ye a, se ti mikron, onibous, ti piti bis yo ki fè trajè travay yo. Epi se lajan sèlman nan men w peye. Pa gen afè pase katon, kobladòl, bagay sa yo. Twazyèm diferans lan se kay yo. M pa konn si se a pa rapò, daprè istwa, yo di m se tranblemanntè ki te pase, e sa te kreye dega. Depi lè sa, tout moun isi, majorite moun ki abite yo se nan kay bwa. Ou menm ki gen yon ti kay bwa Brezil, kenbe l, gade l fò, paske isit Chili, se konsa tout moun, majorite, majorite a pou m di, e pa tout moun non, men majorite moun yo, se an bwa yo konstwi. Mèsi pou ou menm ki te pran tan pou gade m, e m ap vin avèk 3 lòt ankò nan yon pwochèn videyo.